Hello guys, kòman nou ye? Jodi a m pral eksplike w kòman ou kapab chanje lang sou aplikasyon an. Kidonk ou chanje lang lan, ou mete l sou lang ou vle. Pa egzanp, aplikasyon an li menm li sou 3 lang, kreyòl, anglè, espanyòl. Ou ka mete l sou lang ki fè w plezi pou w kapab itilize. La nou pral rantre sou aplikasyon an pou nou chanje lang lan ansanm. Ya, la ou gentan demontre m ke aplikasyon li menm li an anglè. Wè dashboard, tout sa. E nou prale nan meni an. Wè meni aplikasyon m lan, li an anglè. Si l t an espanyòl, tout opsyon t ap parèt an espanyòl. An kreyòl, tout t ap parèt an kreyòl. Kidonk nou pral chanje li. Gen yon nouvo opsyon ke nou met la pou ou ki rele language, oubyen lang. Kidonk chak lè ou bezwen chanje lang aplikasyon an, paske premye fwa ou antre sou li, w ap toujou wè l an anglè, men pa kont, ou kapab chanje l nan lang ke w vle. La, nou pral chanje li. Nou wè, nou pral seleksyone la. Li ban mwen English, Spanish, Kreyòl. Kidonk se 3 lang sa yo, anglè, espanyòl, kreyòl. M pral mete aplikasyon m nan an kreyòl, pou tout opsyon m yo parèt an kreyòl. Lè m fin fè sa, mwen update li. Mwen chwazi kreyòl, mwen update li. Lè m update li, nou wè la, li tou di m konsa ke lang lan li aktyalize. N ap wè, lè m tounen nan meni an la, li toujou an anglè. Men pa kont, pou m wè si chanjman an fèt, tout opsyon sa yo parèt an kreyòl, sa m ap fè, m ap sòti sou aplikasyon an, m ap sign out. M sign out. Wè kote m sign out la, nan 3 ti pwen sa yo, m sign out, mwen sòti sou li, m pral rantre ankò. M pral wè si chanjman fèt. M pral wè si chanjman fèt. Ya, li tou di m sa la, w ap wè talè a se te balans. Kounye a la, nou wè balans disponib, tout sa. Nou wè tablo, tout sa. Epi lè w klike la, kote pou wè meni an, ou sipoze wè chanjman fèt nòmalman. Nou wè? Kidonk avan se te send top up, kounye a la se voye rechaj entènasyonal. Li tou an kreyòl. Nou wè? Kote ki te gen language lan, li chanje an lang. Kidonk tout meni yo chanje nòmalman an kreyòl. Ok, si w te mete l an espanyòl, nòmalman l t ap parèt an espanyòl. La, m espere ke n enjoy ti videyo sa a. Ou gentan konnen kòman ou kapab mete aplikasyon lan nan lòt lang. Kidonk avan, se nou te konn mande pou fè sa pou ou, men kounye a la, ou gen posiblite ou ka fè sa pou kont ou sou aplikasyon w ap vann nan. Yeah.